Annie brize premyèman nan Mikaben ki te monte sou rezo a ki te di yon bagay ki fè le tour. Mikaben son moun ke Annie te fè konfyans, son moun Annie ki te di Annie, se Annie k ap madanm ni, se Annie k fanm pa l la. Ok? Kounye a pou w ap gade moun sa ki sòti de se ou k ap madanm mwen pou yon moun ki di ke se jis yon moun li te ap pase yon tan ansanm avèk li. Sa se 1. Epi tout mond lan leve kont Annie. Lè mond lan leve kont Annie, mwatye nan Annie brize. Paske sa se moun li fè konfyans li renmen an ki di sa. Dezyèmman, Mikaben mouri. Kiyès ki tiye Mikaben? Annie Alerte. Twa ka nan Annie brize. Ok? Katriyèmman, pandan Annie ap bat pou l remonte. Men alò, lò, fò w di pa w la byen, lè w di kiyès ki tiye Mikaben la, yo di, yo di. I mean, se pèp la k ap di sa. Wi, fò w pale byen, wi, lòt pou pa melanje, wi, Ou konprann sa m di w la? Pèp la k ap di sa kounye a, pandan Annie ap bat pou l rekonstwi yon Annie, boom, li jwenn yon lòt moun, li fè moun sa konfyans, epi l tèlman ap chache yon lanmou petèt ke li, yo te retire nan men l. L ap chache yon sipò kote ke yo te fè yon gwo akizasyon sou li ki mete l atè. L ap chache yon moun pou l fè konfyans epi moun sa di w, apiye w sou mwen, cheri apiye w sou mwen, ou pa bezwen. Epi boom, pandan Annie pral depoze tèt li konsa epi moun nan rale kò l, li tonbe ankò. Epi Annie pa tonbe pou kò l, li tonbe avèk yon pitit sou bra l. Ou pa, like, m pa konn kòman m eksplike w bagay sa yo, ok? M pa konn kòman m eksplike w yo. Jesi bagay la anpil wi, m konprann li. Annie pa gen, li pa gen rele, li pa gen reponn. Manman Annie Men lòt mesye sa tou. Manman Annie jiskaprezan aprè bagay akizasyon l tiye Mikaben nan. Sou chèz woulant je crois, chak prèske vire tounen manman l ap fè chok. Men mesye sa, li te sipoze met kapòt tou. Ou pa renmen moun nan epi tou gentan bagay. Jiskaprezan manman Annie poko sou 2 pye l. So gen bagay Annie poko janm parèt piblikman pou l eksplike yo but Annie son moun k ap soufri au jour le jour. E Annie te fè ve paske li te di papa te kite manman li pap leve pitit san papa. Se sak fè li menm avèk moun ki te nan vil la fè plan yo di yap fè yon pitit ansanm pou yo beni relasyon an anvan yo marye. Ma chérie, c'est une histoire antre ladan yo, gen de deba l pa bezwen fè yo. Oh, mwen sa bèl peyi a wi. Laisse-moi te dire quelque chose, gen de sitiyasyon ou ladan kòmsi nivo fistrasyon, nivo pèn ou, kòmsi si w pa pale ou gen dwa vin rive yon kote, e sak fè tout moun te konn di lontan fi sa toujou ap reponn moun, pa reponn nan son eta dam li ye, son espas li ye. Je suis d'accord avec toi ma chérie, je suis complètement d'accord avec toi, mais par contre, il y a des réponses ke w bay ki agrave les choses. Et par contre, comparativement de Annie avèk nou menm, mwen menm ou menm, nou pa kòmanse, nou kòmanse etant que des personnalités publiques. Sa vle di ke nou pa t gon wòl prensipal ki se chante, donner de la musique. Sa vle di notre popularité n'était pas reposée sur la musique. On était des personnes sur les réseaux, sa vle di ke drama, clash, sa se te wòl pa nou, sa se te nou menm. Sa vle di, moun k ap atake nou, moun ap reponn, moun ap bagay. Men, quand on est une chanteuse et que nou gon staff, comme si il faut savoir écouter quand et comment et de ne pas, gen de bagay se jis yon lèt, yon post, yon manager, yon ekip ki ekri yon bagay, ki post yon bagay, oubyen gen de bagay, sa vle di ke une artiste, une chanteuse, un chanteur, gen bagay se staff li k reponn. Menm si gen dwa e li k reponn pa anba wi, men ou kite staff la reponn. Laisse-moi te dire quelque chose uncle. Se Mwen konprann sa w di an, sa w di an fè anpil sans, men pwoblèm ki genyen an, se paske nou toujou kòmsi on ti jan vle atis yo ale nan nivo, nan yon nivo kote nou vle pou yo ale a. Se la pou y ale. Wi, non, men li pa oblije konsa uncle, tu sais pourquoi? Paske nan Hollywood lan, kòmsi moun sa yo k ap fè dè milyon e dè milyon de dola, gad, regarde Nicki Minaj e Cardi B. Cheri, sa e de magarèt yo ye pitit. Ou pa ka pran de magarèt trivyal nan lari sa yo. Cardi B son ansyen bouzen sou poto. Nicki Minaj son ansyen akrena nan lari. Non, regard Kim Kardashian and Taylor Swift. Ann ale nan Beyoncé. Ann ale nan Adele. Regard, non, non, non. Non, men Annie, èske yo reponn? Ann ale. Non, ou pa ka pran Cardi B. Men Tonton fò pè pou kite m pale. Oh, oh. Non, gran fanm, w ap depoze ta. E genyen l pa vle m genyen l, wi l pa vle m genyen l. Non, ou pran de sa k pa bon yo pou kite rès yo. Non, men prenons le cas de Kim Kardashian avèk Taylor Swift. Taylor Swift se youn nan moun ki pi classy nan Hollywood. Pa Men l pa janm reponn non. Oh! Men mizik li fè wi. Li fè Ah ben voilà. Ah men chante, Anie Alerte te sipoze ba w mizik pou ba ou la. Li reponn, li reponn, li fè mizik. Men èske ou pral wè Taylor Swift ki live a 2 heures du matin sou Instagram k ap reponn yon moun? Mwen bestie, mwen pa gen pwoblèm, mwen sèl, mwen bezwen konn kiyès ki blese kèl la sèlman pou m bay moun nan bwa kale. Nou pa oblije met Annie menm jan avèk tout moun. Ann fon eksepsyon pou Annie, Annie son moun ki brize. Ann eseye kite l geri fason l santi k ap bon pou li. Ma chérie, Annie son moun ki brize, c'est la faute de qui? C'est la faute de qui? C'est sa faute. C'est pas notre faute, baby. Non, c'est pas sa faute, Annie. C'est sa faute à elle, ma chérie. Men depi l di nou kiyès ki brize kè l la, n ap bay moun nan bwa kale wi. Annie an miyèt mòso. Moi je te le dis sincèrement. Annie an miyèt mòso. Annie ou wè k ap ri, Annie ou wè k ap vole, se pa la, se pa Annie sa, se pa la personne. Bon, ok Blonde, je suis désolé pour elle et ça me touche, mais par contre je te dis une chose. Gen de bagay Blonde, ou konsime yo, ou aksepte yo, ou dakò antre ladan, ou dakò kenbe yo, rezilta pa lòt ke soufrans. Non men cheri ou rankontre yon moun cheri, moun nan baw bèl pawòl, moun nan pwomèt ou yon avenir, moun nan ou fè moun nan konfyans a yon pwen kote ke ou rive premye lanmou, premye san ou pral pèdi, premye ji k pral sòti nan ou fè moun nan fè ou Nan HMI sa, Gason ayisyen mechan anpil wi bestie, ou nan HMI la moun yo renmen renmen amikalman. Non, je ne suis pas d'accord avec ça. Yo nan relasyon amikalman, yo plumen amikalman. Non, c'est pas vrai du tout. Gason ayisyen mechan. Y ap kenbe l pou pèp la epi e nòmal pou soufri, pou brize a lenteryè. Non, ankò vrè relasyon konfyans, relasyon de konfyans, relasyon ki bati sou konfyans, bon relasyon, vrè relasyon ke moun nan kwè ladan. Se yon moun yo vann yon fo, yon fo fwaye, yo vann ni yon fo lanmou, yo vann ni yon moun, yon moun ki te prè. Men Blonde ou pa panse si l di nou kiyès pou nou bay moun nan bwa kale li t ap bon? Ann ale yon kote, ann ale, Blonde, ann ale ansanm avèk ou. Pa egzanp, tout moun konnen w, je me permets, tout moun konnen w te marye. Vas-y, mon amour. Tout moun konnen w te marye, ou kite mari w. Mentnan, ou vin la, ou konnen ke ou di tout moun w ap fè konesans a D-Perfect. Wi, wi. Ke aprè yo vin konnen w renmen a D-Perfect. Men kounya la, si ou, yo te gade w a D-Perfect, w ap di tout moun e zanmi w, e zanmi w, e zanmi w. Ou la, n ap plumen, n ap fè bagay, n ap kache, nou, moun pa konnen sa n ap regle. W ap di e zanmi w, e zanmi w. Kounya si D-Perfect fè 5, 6 an, aprè sa li kite w, l al pran lòt moun. Pa gen moun k ap ka di anyen pou ou paske ou pa janm di moun anyen, kote nan anyen avèk Non, men nan ka pa Annie ou kache bagay la, Moun sa pa janm, Annie pa janm parèt piblik a moun sa ankò. Annie pa janm parèt piblik a moun sa non tonton. Ou apa l te renmen avèk Mikaben la, Mikaben ap bagay Non men tonton pran bagay yo wap fout chaka la wap met pwa nwa Li pa janm di moun nan kisa li a Mikaben, Mikaben ap di ti nanach, ti nanach. Aprè sa men lè Mika mouri lap di Mika te dil c'est moi et toi contre le monde, le monde en face de moi. Ankò se pa moun sa, se pa Mika ditou, se quelqu'un d'autre. Se pa Mika non. Ah men si se pa quelqu'un d'autre la se Kadilak. Genlè Lòt quelqu'un d'autre la se Kadilak ki prezante Annie ki dil konsa Bedjine e ti zanmi li alò ke Bedjine fanm ni e konsa se ye poul pale. Si l ban nou zen an byen, nap ka pran pou li. Tout simplement parce que li di ke gen bagay si l vini klèman li di yo, kòmsi li santi ke yo kapab afekte karyè moun. So, an depi de kè l ki brize, an depi de, moun nan fò, an depi de nanm li ki brize, kè l brize, an depi de li pa konn kisa pou l fè. Annie, timoun, like, I don't know how to say. Besti fò n chita pale a Annie pou Annie esplike n bagay la byen pou n pran Kadilak la nou met Kadilak chita n. Genlè Kadilak. Se Kadilak ki prezante Annie ki dil konsa Bedjine e ti zanmi li alò ke Bedjine fanm ni e konsa se ye poul pale. Si l ban nou zen an byen, nap ka pran pou li. Tout simplement parce que li di ke gen bagay si l vini klèman li di yo, kòmsi li santi ke yo kapab afekte karyè moun. So, an depi de kè l ki brize, an depi de, moun nan fò, an depi de nanm li ki brize, kè l brize, an depi de li pa konn kisa pou l fè. Annie, timoun, like, I don't know how to say. Besti fò n chita pale a Annie pou Annie esplike n bagay la byen pou n pran Kadilak la nou met Kadilak chita n detaye l sou li. Li di. konsa Blonde, li pral vin tounen yon zonbi lakou, yon zonbi bitasyon nan mouda Kadilak. Sa l di yon gwo mo l di. Mais indirectement, elle veut le faire. Li di jiskaske l mouri, si l pa mouri, elle veut le faire indirectement. Li pa vle parèt kòmsi pou l pa kraze karyè moun. E gen de bagay Annie montre m nan telefòn li. E pa karyè, fò gason ayisyen yo, fò gason ayisyen yo korije. Laisse-moi te dire, gen bagay ke Annie montre m nan telefòn li, moi-même j'ai pleuré. Oh my God. J'ai pleuré moi-même. Tu as de l'eau prête, ma chérie. Gason ayisyen mechan anpil, mèsi. Gen jan w ap gade yon moun ap pale avèk yon moun, gen sa w ap gade yon moun ap di yon moun sou yon lòt moun, pou l montre moun nan kote ke se li ki enpòtan pou li, se vrèman grav. Se vrèman grav. Annie gan, Annie, Annie, Annie sipoze al nan terapi pou l, pou l, pou l, pou l re, pou l rejwenn tèt li ankò. Paske elle est brisée, complètement brisée. Besti, non jwèt ou lò gad Annie. Kadilak genlè brize l anpil wi Besti. Bon, nou pa pale de Kadilak, li an jeneral en fait. Ce qui se passe, c'est que c'est une fille, elle s'est battue pou li konstwi yon pèsonalite kote ke anpil moun genlè pa t kwè nan li. E si l pa, si l pa kòmsi yon dega, comment je pourrais dire ça? Si l pa tankou yon batant, e nan dènye istwa li avèk Sheila, li t ap tou down. Ou konprann? Elle a vécu des choses. Ça, je comprends. Ça, je comprends. Elle a beaucoup vécu, c'est ça, exactement. Oui. Là, moi-même, écoute, je te dis une chose. Étant que femme, elle a le droit de se défendre, elle a le droit de donner sa voix, elle a le droit de faire passer des messages, de s'exprimer. Ça, c'est son droit. Étant que femme, personne et chanteuse. La chanteuse reste un être humain. Mais ce qui se passe, c'est que Annie ne s'est pas divisée. Annie ne sait pas encore. Dayè m pi gran pase Annie. M te ka yon gran frè pou li, yon grande sœur. Annie ne peut pas diviser l'Annie, la commerçante, en fait, la femme qui aime les affaires, le business, la chanteuse, la mère et l'ex déçue et déchue. Il faut que Annie prend sa musicalité et laisse ça pour le public et avec le public. Elle ne sait, elle ne peut pas le faire, elle ne peut pas le faire maintenant parce que là maintenant, Blonde, Annie la chanteuse. Ok, laisse-moi te dire comment Annie brisée. Ban m ba w pati konvèsasyon ke m fè avèk Annie yo, mwen menm, ban m di w kisa ke mwen rann mwen. Bagay la genlè anpil besti, fò n kanpe Annie wi. Let me tell you something. Annie brize premyèman nan Mikaben ki te monte sou rezo a ki te di yon bagay ki fè le tour. Mikaben son moun ke Annie te fè konfyans, son moun Annie ki te di Annie, se Annie k ap madanm ni, se Annie k fanm pa l la. Ok? Kounye a pou w ap gade moun sa ki sòti de se ou k ap madanm mwen pou yon moun ki di ke se yon, se jis yon moun li te ap pase yon tan ansanm avèk li. Sa se 1. Epi tout mond lan leve kont Annie. Lè mond lan leve kont Annie, mwatye nan Annie brize. Paske sa se moun li fè konfyans li renmen an ki di sa. Dezyèmman, Mikaben mouri. Kiyès ki tiye Mikaben? Annie Alerte. Twa ka nan Annie brize. Ok? Katriyèmman, pandan Annie ap bat pou l remonte. Men alò, lò, fò w di pa w la byen, lè w di kiyès ki tiye Mikaben Annie, yo di, yo di. I mean, se pèp la k ap di sa. Wi, fò w pale byen, wi, Blonde, pou yo pa melanje w, wi, Ou konprann sa m di w la? Pèp la k ap di sa kounye a, pandan Annie ap bat pou l rekonstwi yon Annie, boom, li jwenn yon lòt moun, li fè moun sa konfyans, epi l tèlman ap chache yon lanmou petèt ke li, yo te retire nan men l. L ap chache yon sipò kote ke yo te fè yon gwo akizasyon sou li ki mete l atè. L ap chache yon moun pou l fè konfyans epi moun sa di w, apiye w sou mwen, cheri apiye w sou mwen, ou pa bezwen. Epi boom, pandan Annie pral depoze tèt li konsa epi moun nan rale kò l, li tonbe ankò. Epi al Annie pa tonbe pou kò l, li tonbe avèk yon pitit sou bra l. Ou pap, like, m pa konn kòman m eksplike w bagay sa yo, ok? M pa konn kòman m eksplike w yo. Besti bagay la anpil wi, m konprann li. Annie, pa, Annie pa gen, li pa gen rele, li pa gen reponn. Manman Annie Men lòt mesye sa tou. Manman Annie jiskaprezan aprè bagay akizasyon l tiye Mikaben nan. Sou chèz woulant je kwa, chak prèske vire tounen manman l ap fè chok. Men mesye sa, li te sipoze met kapòt tou. Ou pa renmen moun nan epi tou gentan bagay. Jiskaprezan manman Annie poko sou 2 pye l. So gen bagay Annie poko janm parèt piblikman pou l eksplike yo but Annie son moun k ap soufri au jour le jour. E Annie te fè ve, paske li te di papa te kite manman, li p ap leve pitit san papa. Se sa k fè li menm avèk moun ki te nan vil la fè plan, yo di y ap fè yon pitit ansanm pou yo beni relasyon an anvan yo marye. Ma chérie, c'est une histoire très bien racontée avec beaucoup d'émotion. Mais ça ne me fait ni chaud ni froid. C'est une histoire triste, Parce que résultat, sitirans, c'est échec. Ce n'est la faute de personne que ce n'est que sa faute à elle parce que elle a accepté que ces hommes jouent avec elle, avec ses émotions, ses sensations, des choses qu'elle ne devrait pas accepter. Elle a accepté ça et les résultats ont tombé mal. That's it. Elle n'est pas une victime. Mais est-ce que tu es d'accord que peut-être Elle n'est pas une victime, elle est une complice. Je vais vous dire une chose, Blonde. Premièrement, quand Mikaben a dit Nana ti zanmi an, elle était présente dans la voiture. Donc c'est à elle, elle devrait recadrer Mikaben de suite, de dire attention, ne joue pas avec moi, je ne suis pas Nanage, une amie, je suis ta petite amie. Et pourquoi pas, quand un artiste te demande d'être en couple avec lui, ou pa fè sa publiquement? Si relasyon te Non, paske moun yo toujou panse ke si yo atis, yo gen relasyon, sa ap kraze karyè yo. Enben, yo pou yo sispann panse sa. Dans ce cas, pa bay moun responsab. Si yo, a pa ou menm, ou Duperfect atis, ou atis, a pa ou atis, ou se yon gran fanm, Duperfect se yon gran chantè. Mwen menm, laisse-moi te dire quelque chose. Èske karyè w pa gen okenn relasyon sekrè a moun. Mwen menm pa nan That's it. M pa kè ki stati w, m pa kè ki sa w te ye cheri, depi m gentan damou m ap fè moun pou ou. That's it. M pa nan bagay ti renmen ti zanmi a moun. Maintenant, quelle relation que Annie avait avec Mika aux yeux de tout le monde? C'est la petite fille qui reçoit de l'aide entre les mains du grand Mika. Ça veut dire que Annie était la petite fille innocente que Mika ap ede nan karyè chante, ceci, cela. Alors que non, c'était plus que ça. Il y avait des séances de jambes en l'air. Donc ça veut dire que, et après, li pa prezante l bay piblik la, nou pa konnen ke Mikaben se boyfriend li, li pa di nou sa, elle reste innocente, epi li pa janm fè anyen serye pou l al jwenn papa, pou l al bagay. Malgre sa ankò, lè l fin kite avè Mikaben, elle est brisée, elle est détruite, elle est ceci, elle est cela. Bon, je comprends sa situation. Mais malgré tout, elle a réaccepté les mêmes erreurs qu'elle a fait avec Mika. Ça veut dire que accepter qu'un homme rentre dans sa vie secrètement, en cachette, san ke l pa di moun ankò. Li refè menm bagay la. Et jusqu'à présent, elle continue à faire les mêmes choses. Donc, ça veut dire Mari. Oh, Annie gon bon mari, mari a renmen nan pye l anpil. Men, non, e pa, eben, si mari a renmen li, men li pa renmen mari a, paske le pi, Wi, onko male. Mwen menm, pi gwo bagay li ka rann tèt li, se arrêter de parler beaucoup comme ça, parce que elle mélange tout. Et puis, si l bezwen pran poz, c'est sortir des réseaux. Parce que tu ne peux pas me dire que des hommes t'ont fait du mal et tu as un, ou gon nouveau mari nan vi w, et puis ou rete sou menm istwa ansyèn yo. Deux hommes t'ont brisé, un homme est venu pour te réparer, donc refais ta vie, girl. Montre ton homme, donne de l'amour à ton homme. Tu restes sur ces histoires anciennes et tu nous saoules à la fin. Elle me saoule quand elle me parle de ses passés, de ses hommes, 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 hommes. En fait, li pran vi l epi li redwi l à homme, à deux hommes. En fait, si tu as un nouveau mari, sa Annie ap ban m la, e istwa moun ki ret selibatè. Si tu es remarié, tu as un père pour ta fille. Donc, tu dois passer à autre chose, girl. Ou gen dwa gon, li gen dwa poko geri. Non, c'est irrespectueux envers un homme. Moi, je n'accepterai jamais. PD L ap rive la, ba l tan ankò. Kisa ankò gen nan kò m la? Elle en a eu assez de temps. Elle doit chanter. Moi, je veux qu'une femme qui chante. Merci, mezanmi. Van Lyon, Van Lyon nan live la, live la, live la. Annie pran pwoblèm yo, li vin sou sèn avè yo. Lè pwoblèm la monte nan tèt li, M ap rele w nan kot, wi, w ap bouli m. M ap rele w ankò nan kot, ankò w ap bouli m. Ou bèdè retire nan kot, cheri, rele m nan kot, bobo. Pa konn sa w ap pale. Monte nan live ankò, ankò chita la, l ap bouli m konsa. Oh. Wi, fò nou ba l tan, Bèsi. Ou konnen fi, ou konnen fi yo pi fèb. Nou menm de masisi nou ye, at the end of the day, gason nou ye tout bon. Wi. Nou pa pran bagay sa nan men gason. Elle doit cesser. Ah, exactement, exactement. Mwen la, mwen menm, se mèt bò yo m ap veye, mèt bò pa gen kòb m ap veye, la m pran bò a nan men. Je veux voir une femme rayonnante, une femme très belle. Tu vas la voir. Annie n'a pas idée de combien je l'aime. Moi-même, je l'aime. So ba l sipò, ba l sipò epi ba l yon ti. Mwen prè pou m ba l sipò. Non, nan pale de gason an, m pa ba l sipò, monchè. M ap ba l sipò nan biznis lan, m pral Florida, m ap achte nan biznis lan, mizik li sòti, videyo, m ap hang out avèk li sòti, an vakans, l ap peye biyè mwen pou n al an vakans, al enjoy ou nan resort, n ap fè tout bagay nèt. Men chita la pale de gason, m ap ba l 3 kalòt. Tankou madan Jak. M ap di bèt a kòn, si w pa fèmen dyòl ou nan istwa gason sa w pede vin rakonte m la, m ap epi tou delete Non men kounye a li gen mari, li plis ou mwen. Ou gen mari ou refè vi w cheri. Nan show a la, li t ap pale de mari li, li pale de mari l tout sa, kòman mari a bon. Son Mercedes bwat wi mari l ba li m kwè. Wi, li gon G-Wagon. Ah ben voilà, nèg Annie te rankontre yo e Yougos yo, 2 Yougos. Yo pa t gen kòb kote. Kot Kadilak te ka bay moun G-Wagon. Men moun Mezanmi, m te kontan avè nou, mezanmi, m ale. M ale moun mwen yo, m renmen nou anpil. Blonde, talè, talè cheri. Kote w pral la, kote w rive la? Ann fon pale de ou. Oh, mwen kay manbo djab an dèy, m vin non. Y ap fè yon pitit ansanm pou yo beni relasyon an anvan yo marye. Ma chérie, c'est une histoire très bien racontée avec beaucoup d'émotion. Mais ça ne me fait ni chaud ni froid. C'est une histoire triste, Parce que résultat, sitirans, c'est échec. Ce n'est la faute de personne que ce n'est que sa faute à elle parce que elle a accepté que ces hommes jouent avec elle. Avec ses émotions, ses sensations, des choses qu'elle ne devrait pas accepter, elle a accepté ça et les résultats ont tombé mal. That's it. Elle n'est pas une Mais est-ce que tu es victime. d'accord que peut-être, Elle n'est pas une victime, elle est une complice. Je vais vous dire une chose, Blonde. Premièrement, quand Mikaben a dit Nana ti zanmi an, elle était présente dans la voiture. Donc c'est à elle, elle devrait recadrer Mikaben de suite, de dire attention, ne joue pas avec moi, je ne suis pas Nanage, une amie, je suis ta petite amie. Et pourquoi pas, quand un artiste te demande d'être en couple avec lui, ou pa fè sa publiquement? Si relasyon te Non, paske publiquement. moun yo toujou panse ke si yo atis, yo gen relasyon, sa ap kraze. Men Annie ta pi bezwen nan tèt mwen. Men m gen yon relasyon toksik avè Annie. Mwen menm avè l de tanzantan nou pa tèl, nou pa ka My byen. brother. Et ça va aussi, mais pourquoi pas, ou ka gen yon relasyon toksik avèk li, Yon relasyon toksik ansanm avèk Annie. Se yon relasyon k p ap fini, men relasyon trè toksik. Relasyon an vrèman toksik. Mwen, De tanzantan, fò l fon bagay pou m nan zen avèk li, aprè sa, pou m rale l, mennen vini. Apa w ap di m trèt, ou te vle pi trèt pase m, Non, men si l fon bagay ou pa renmen, se sa ki vrè lanmou E pa mwen l fon bagay, non, li fè nou yon bagay, e pa mwen. Oh, kisa l fè? Piblik lan. Kisa l fè, cheri? Sa vle di gen de diskisyon l pa bezwen antre ladan yo, gen de deba l pa bezwen fè yo. Oh, mwen sa bèl Non, di a, wi. Laisse-moi te dire quelque chose. Gen de sitiyasyon ou ladan, kòmsi nivo fristrasyon, nivo pèn ou, kòmsi si w pa pale, ou gen dwa vin rive yon kote. E sa k fè tout moun te konn di lontan, fi sa toujou ap reponn moun. Pa reponn nan, se yon eta dam li ye, se yon espas li ye. Je suis d'accord avec toi, ma chérie. Je suis complètement d'accord avec toi. Mais par contre, il y a des réponses ke w bay qui aggrave les choses. Et par contre, comparativement de Annie avèk nou menm, mwen menm, ou menm, nou pa kòmanse, nou kòmanse étant que des personnalités publiques. Sa vle di ke nou pa t gon wòl prensipal ki se chante, donner de la musique. Sa vle di notre.